Bonjou, bonswa a tous. Jodi a nou kontan antre lakay ou kote ke nou vin pale ou kòman ou kapab fè pou ou kapab benefisye azil nan peyi Etazini. Men avan tou, kisa ki yon demand dazil? Yon demand dazil se yon pwoteksyon ke ou resevwa nan men gouvènman ameriken an sou pretèks ke ou te sibi vyolans lakay ou, oubyen w ap kouri pou ensekirite, oubyen ou te apateni nan yon klas sosyal kote ke ou sibi diskriminasyon, kote ke w ap kouri pou pèsekisyon politik, oubyen ou te sibi yon ka kidnaping, menm jan li ye nan peyi pa nou, ebyen tout ka sa yo, lè ou fin analize yo, si toutfwa ke ou pa bliye anyen, ou eksplike moun k ap poze w kesyon an, ou pa mamote, donk ou bay dat, ou bay prèv, tout sa yo ou kapab benefisye yon demand dazil nan peyi Etazini. Videyo sa a, nou menm nou fè l pou nou kapab ba w tout astis oubyen pou nou di w tout sa ke w ap bezwen pou kapab parveni avèk bezwen sa a oubyen nesesite sa a ke ou menm ou ta renmen vin yon refijye ou ankò ou ta renmen jwenn chans ou pou kapab evolye nan peyi Etazini. Swiv videyo sa a kote ke ou pral jwenn plis detay kòman ou menm ou kapab benefisye demand dazil nan peyi Etazini. Kijan ou kapab depoze oubyen fè demand dazil nan peyi Etazini? Premyèman, ou kapab vwayaje nan peyi Ozetazini pa viza. Konsa tou, ou kapab tou ale tankou menm jan anpil moun fè l, ou antre sou fwontyè pa Meksik. Sepandan, pou fè demand dazil la, ou sipoze sou tèritwa a menm. Kidonk, kijan w kapab fè l? Si ke ou vwayaje pa viza, donk ou sipoze fè demand dazil la nan premye ane ke ou menm ou nan peyi an. E nenpòt moun k ap fè demand dazil tou, ou sipoze fè l nan premye ane ke ou menm ou twouve w sou tèritwa ameriken an. Sepandan, si premye ane a li menm li pase, donk ou p ap elijib pou fè demand dazil nan peyi Etazini. Donk si ou gen demand dazil pou fè, ou sipoze fè l nan premye ane ke ou menm ou twouve w sou tèritwa ameriken an. Kisa ki ap pase si toutfwa ou menm ou ta twouve w sou fwontyè ki separe Meksik avèk Etazini? Gouvènman ameriken an, yo fè tout sa ki posib pou yo anpeche moun rantre vin fè demand dazil, paske pa ane omwen yo konn resevwa 20 000 imigran ki apwouve nan kesyon demand dazil politik. Paske nou kapab konstate l, se tout mond lan ki gen pwoblèm. Kidonk anpil peyi nan mond lan ki gen pwoblèm lakay yo. Etazini kòm yon peyi ki grand pwisans, ki kontwole yon bòn pati nan Amerik lan. Donk, tout peyi sa yo, lè yo gen pwoblèm lakay yo, majorite nan yo, yo al refijye Ozetazini. N ap pale de pèp lan, de moun ki gen opòtinite pou vwayaje, enpi yo menm yo pakouri plizyè peyi, y al fè demand dazil nan peyi Etazini. E anpil nan moun sa yo, nou toujou jwenn yo, yo pase pa plizyè peyi pou atenn Lemeksik, kote ke yo pral jwenn chans pou yo antre sou fwontyè ki separe Meksik avèk Etazini. Pou demand ou an li menm li kapab apwouve, li nesesè ke ou genyen de prèv ki montre ke ou te maltrete, ki montre ke gouvènman w nan li menm li pa kapab ba w sekirite, ke ou pral chache sekirite sa ayè, ke se Etazini ou chwazi al chache l. Men, youn nan bagay ki enpòtan, se ke ou toujou dwe asire w ke ou di laverite. Di laverite poukisa? Se paske yo konn poze w kesyon plizyè fwa. Si pa egzanp ou te di yon bagay nan premye entèvyou ke ou te genyen, ou ankò nan menm entèvyou sa, ou te di yon bagay nan kòmansman an, epi par la suite y ap poze w menm kesyon sa yo, ou di yon lòt bagay, donk demand ou an li menm l ap negatif. Lè l negatif, kounye a ou pral pase nan faz pou yo depòte w. Donk toujou asire w ke sa w pral di an, si se yon montaj ke w ap fè, ou sipoze memorize l, ou sipoze fè repetisyon jiskaske li antre nan tèt ou, jis pou pa pèdi opòtinite sa. Donk li pa yon bagay ki mal, li pa yon bagay ki grav paske majorite nasyon ta renmen al viv, ou konprann, nan peyi Ozetazini ki bay anpil opòtinite. Li pa yon mal pou al fè demand nan peyi Etazini. An nou di nan prèv ke w ap genyen yo, li enpòtan pou w genyen nan tèt ou de dat. Lè m di dat la, n ap pale de ane, jou, mwa, eksetera. Donk pou w kapab konvenk moun k ap poze w kesyon an, pou li kapab wè ke ou se yon moun ki te viktim vre, e ou tèlman viktim, kòm sa antre nan ou menm, sa nan lespri w, ke w ap viv avèk yon pè. Lè sa ou konvenk li, li pral di wi, tèl ka. li aseptab, nou kapab kite l nan peyi Etazini kote ke li kapab santi l an sekirite. Lè w pral fè demand dazil, li enpòtan pou mache avèk anpil dokiman. Tout dokiman ki kapab pwouve ke ou menm ou se yon sitwayen, ou soti nan tèl peyi, ou vini fè demand dazil isit nan peyi Etazini. Tankou dokiman, nou kapab di paspò w, ak de nesans, diplòm, sètifika, eksetera, nenpòt dokiman ke ou kapab jije nesesè ki kapab pwouve idantite w, donk ou kapab prezante l bay konsilè ou ankò moun k ap poze w kesyon nan demand ou an. Konsa tou, lè w pral fè demand lan, ou ka pa genyen dokiman. Sa rive anpil moun, sou pakou yo pou yo ale Ozetazini, yo konn pèdi tout dokiman yo, swa ke yo konn tonbe nan dlo, ou ankò yon lòt bagay kapab pase yo. Men li pa yon pwoblèm, paske pandan w pral fè demand lan, gen lòt fason w kapab fè pou benefisye ou ankò demand dazil sa. Sepandan, nou pap ka ba w tout detay yo nan videyo sa, n ap tounen pou nou kapab ba w plis detay nan yon lòt videyo. Men avan nou ale, gen yon bagay ki enpòtan, se ke nou menm Ayisyen, nou toujou kreye plis, nou toujou gen lòt fason ke nou pwosede avèk lè choz. Sa nou sot di w nan videyo sa yo, se pa bagay ke nou menm nou envante, men se bagay ke lalwa di, lalwa nan peyi Ozetazini di, yon moun ou kapab benefisye demand dazil. Tou dènyèman, gen lwa ki te vote an favè fanm ki ansent. Yon moun ki ansent, ki prèske akouche, nou konnen sa, li kapab benefisye demand dazil. Donk, li p ap depòte, pa gen chans pou yo depòte l. Donk, nou menm Ayisyen, nou tou gen ti metòd pa nou, nou gen ti fason pa nou ke nou fè bagay yo. Sepandan, sa nou sot di w la, se lalwa nan peyi Etazini, se sa ki di pou yon moun elijib pou l benefisye demand dazil nan peyi Etazini, se ansanm sa nou sot di w la yo, yn fwa ke yo kondisyon yo reyini, donk w ap kapab benefisye sa ki rele demand dazil, w ap viv alèz nan peyi Etazini. Nou renmen w anpil e nou ba w randevou pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa avèk zanmi pa w Luvens Israel.